sa fè, atansyon. Oh, oh, mwen menm m ap glise. An m di m manke tonbe la. Premye fwa. Waw. Premye fwa mwen vizite Maryon, wi. Wow, wow, wow. Beautiful, beautiful. Guys, beautiful. This is amazing. Ka vin benyen la. La pa gen kote ki fè fon? Eben, ok, eben, n ap swiv ou. M ap swiv ou. M swiv li. Mwen ale, mwen ale kote, ale toujou. Nou poko rive kote nou prale a? Oh, nan baraj nou prale. Ok. Hydroélectrique de Marien, capacité de 10 millions de mètres cubes d'eau. Travaux d'ingénierie haïtiano-cubaine, 1er mai 2018 à 1er mai 2021. Jovenel Moïse, président de la République. Johannesburg. Se sa. Premyèman, pou moun k ap gade yo, kòman w rele? Mwen rele Antoine Garçon. Antoine Garçon. E kisa ke ou fè menm nan zòn sa la? Bon, se mwen menm ki responsab baraj Maryon, depi lè li t ap bati jis ata. Ok. Li prèske fini, m la toujou. Tout kote ou bezwen ke m mande m, m ap reponn. Ok. Pa gen pwoblèm. Tankou w wè sa yo, rivyè a te premye pase, la kote ou wè desann konsa la. Ou wè l? Ki kote la? Wi. Kounye a yo devye l. Kounye a, yo fè baraj la an tè bati. Tout la se rivyè la toujou? Tout la se menm rivyè, tout nèt ou wè. Oh, sa sanble tankou yon lak wi. Wi, son, ou konnen yo vin bay li. Yo vin devye, yo fè li pase pa lòt bò. Men la pa te gen mò, e la pa te gen mòn. Oh, wi, se fè yo fè sa. Wi, charye tè, mete. Tout gwo wòch w ap gade la pa te gen gwò sa yo. Ok, ok. Sa vle di nou charye nan tout mòn yo la. Nou vin mete la. Tout gwo wòch w ap wè la nan zòn nan nèt. Men èske gen anpil moun, ou jwenn anpil moun ki vini la, ki vin vizite? Anpil. Ok. Anpil moun, anpil moun. Ok. Lè nou retounen, n ap pase nan bagay sa yo, n ap wè ki pase nan la. Ok, ok. Sa vle di ou ka avanse pou wè tout gwo wòch, tout bagay yo. Oh, ok, m wè sa w di a. Se mete yo, yo vin mete yo la? Mete yo, nou charye yon gwo machin. Oh. Men, travay sa, konbyen tan l te pran pou l te fèt? Monchè, 3 zan? Wi, 3 zan. 2018 a 2021. Wi, 3 zan. Ok. Se te chak jou y ap travay? Chak jou, chak jou, menm dimanch. Ok. Men prezidan te konn vin la menm? Chak jou, wi. Ok, ok. E m wè la yo gen yon sèn kote ke yo mete. Non, nou te kòmanse nan dik 1, premye kote m montre w la, dik 1 sa nou nan dik 2. E kisa sa ye egzakteman? M wè li make longè, wotè, baz. Wi, sa e menm travay la. Wotè rivyè a. Wotè rivyè a. Oh. Ok. La, se baz. Sa vle di nou te kòmanse nan dik 1. Sa vle di nou kòmanse nan dik 2 la, kounye a nou pral pran 3. Ok. Èske miray sa a sot anba? Non, sa pa fon. Si m ta vle vini avèk yon gwoup moun k ap vini. Ou kapab, w ap voye envite. Wi, wi, m ap fè w konnen sa davans. M ap vin di yo sa davans. Ok. Apre sa, Paske se youn nan rezon ki fè ke m ap fè videyo la, se pou moun ki aletranje tou ka lè y ap gade. Pou yo wè ke gen de, ou konnen gen kote an Ayiti ki gen bèl, bèl, bèl bagay pou yo ka vin vizite tou. Oh, se la l pase? Oh, pa gen cheval la? Wi. M pa ka monte cheval yo? Pa pou nou, pa nan kòd. Pa nan kòd. Men yo gen mèt kanmenm oubyen se cheval mawon yo ye? Non, yo gen mèt. Yo gen mèt. Gade yon bèl view, guys. N ap gade la. E men se yon bagay pou nou ta planifye si m ta vle al sou yon ti kannòt oubyen sou yon bato. Pou n al nan kannòt anndan dlo a. Wi, tout bagay sa yo m ap ka. Si n ta vle rive sou zile a la. M ap ka òganize w. Men jodi a la? Non, non, e pa jodi a, tankou yon lòt jou. Non, pa gen pwoblèm, m ap ka òganize. Gon kay de se de bagay menm militè yo pa ka ba w, se yon ka ba w anndan la. Paske e la yo vin trape m la. Ok. This is just breathtaking. Seeing all this. Got some horses here. Gen kèk cheval la. Ban m wè si cheval yo ap kouri si m al bò kote. M konnen. M konnen yo konn bay kout pye tou. Sa son milèt. An vini la, i konn desann nan elikoptè. E vre? Wi. Ok. La, i konn desann. La l konn desann. E men ou te konn ansanm avè l tou? Prezidan, wi. Oh, oh. Oh. Se te moun ou? Se ti moun la prezidan m te, wi. Ok. Premye kout pèl la ki fèt la, se mwen ki fè l. E vre? Premye pye bwa mwen ki bay kout manchèt la ki jete l la. Wow. Men m la jiska prezan. Men zòn sa kòman l rele menm? Kòman? Isit la rele Maryon. Wi, m konnen se Maryon, men se Gran Savann. Gran Savann. Tout la dlo konn pase, dlo pase la? Lè i plen, se la dlo a pase. Ok, kounye a la, ki kote nou prale? Nan vàn nan. Nan vàn nan? Ok. E vàn nan se la ke ou kontwole? Ki kontwole dlo a, ki ka pwodui ni kouran, ni dlo potab pou moun yo te bwè, bagay sa yo. Ok, ok. Di moun k ap gade yo la, lè w vin Ayiti, fò w vini vizite Maryon avèk mesye, kòman w rele ankò? Mesye Antoine Garçon. Mesye Antoine Garçon, wi. Garçon. Talè konsa l ap ban nou yon tou. Sa sa ye? Yo fè kannal pou resevwa dlo la, pou kapab. Ah, ok. Sou sòl la. Ah, ou pa ka fè sa tou, ou pa ka fè l ankò. Prèske rive la, hein? La nou pa gen kontinite pou nou fin plante rès gazon, ou wè kòman l ap degrade. Nou ta pa konnen si moun yo k ap koute a gen ti èd, men wi, mande 200 000 goud. Ok. Pou m ta va achte gazon pou m fin plante, bon, wè pa anpil lajan. Gazon ap soti ladan, travayè mwen ap touche. Ok. Apre li pa plante rès gazon an tankou wè sa w ap gade la. Wi. L ap kraze. Sa se vàn yo kote dlo a pase a, kote m ouvè. M ap pral ba w pati pou mwen moutre w pou wè. Oh, sa se yon gwo aparèy wi. Se yon bagay manyèl li ye, li pa bezwen kouran pou l fonksyone. Non. Kote m ouvè l la. M pa ka manyen sa? Wi. Men pou kouran an, nou ta pral, m t ap ouvè sa, m t ap fèmen sa, ou t ap, dlo a t ap gonfle la, li t ap vire dinamo a, bouch la bò isit. Men yo poko mete aparèy la. Men sa yo, yonn te pou basen prezidan an, de ti piti sa yo. Yonn te pou basen prezidan an, yonn te pou dlo potab. Ok. Se pa yo te trete dlo a pou moun te bwè. Sa. Oh, gad jan dlo ap soti avèk fòs. Kounye a dlo a ouvè la. Wè la, li louvri. Men se ou ki te ouvri l? Mwen k ouvè l. Ki lè w ouvri l la? A gen 2 jou m ouvè l. Li gen bò 2, 3 jou ouvè la konsa. Ah, lè konsa li rete plizyè jou l ap vide konsa? Wi, pou moun yo pa plante diri, bay yo. Yo pa plante. Ah, si yon moun kanpe la, dlo sa tou bwote w ale. Wi, l ap bwote w ale. Li bwote w. La premye rivyè a te pase. Oh, ok, la l te pase avan. Te pase, kounye a, pou desann. Ok. Kounye a w wè yo devye yo voye ba administrasyon. Se pa senpleman fè fèt, al fè fèt. Fò nou pwograme. Fò nou Gen anpil moun se nan, kòm di Platon, se dans le caverne y ap gade. Men nou, nous sommes dans la réalité. Sa vle di, men patrimwàn prezidan te kite pou nou. Sa vle di, kounye a, tout moun ki vle, ki e vle prezidan, pwojè yo, se kontinite. Wi, kontinite, paske gen anpil bagay ki deja la. Kontinite tout sa prezidan te gen pou fè. Sa vle di gen yon seri de gwo materyèl. M ap mande, apre prezidan fin mouri, moun ki responsab ministè de lagrikilti, ministè de la planifikasyon, d'environnement, èske yo janm vin la pou yo wè envestisman sa yo ki fèt la? Envestisman sa yo, kisa yo deside fè? Kisa Leta deside fè? Kisa moun ki vle pou vin pran tèt peyi a, èske yo gen yon plan pou yo kontinye sa prezidan ap fè pou ke omwen peyi nou otonòm? Men sa yo toujou fonksyone oubyen yo pa, yo gate? Men yo gen yon bon tan yo rete la. Tout Ayisyen ki konsène pou yo vin la, pou yo vin fè kontinite prezidan, epi tou yo pa rete ap fè lòbi lòlbò di yo pa gen peyi, bay move imaj de Pòtoprens. Se pou yo vin la pou yo wè bèl peyi nou, bèl kote, bèl paradi. Men la kote nou ye la anba pye bwa sa la. Menm si yo ta mete yon bonbòn oksijèn, nou pa t ap pran l, oksijèn ke nou genyen an pi pwisan, pi pi. Se sa k koz n ap ankouraje tout Ayisyen vwayaje pou yo vin wè, pou yo vin konstwi, pou yo vin bati, pou nou pou Ayiti, bèl Ayiti cheri nou ki rele Perle des Antilles la, pou li kontinye kenbe lamayòl li. E Ayiti toujou le premye e l ap li premye, li toujou premye e l ap toujou premye. Kounye a la, guys, n ap retounen. Nou nan mitan rivyè a la, men nou gen yon ti pwoblèm. Ti pa e moto a te tonbe nan dlo a pandan l t ap travèse. Men n ap eseye fè l start la kounye a. Men yon moun k ap travèse la. La yon bèl kote, yon moun ka vini la ou benyen, pase jounen la. Fò m retounen la ankò kanmenm. Guys, m ap eseye fè moto a start la. Se pa m sezi lè m wè w tonbe. Se premye fwa ou di ke ou travèse avèk moto a? M panse ou fè, ou konn vin la deja avèk moto a, wi. Hein? An, l pa konn wo konsa. Ok. Paske lè l te tonbe, l te tonbe sou bò sa. Ok. Li start. Oh, li pa l rete. Gen ti mesye yo ap ede nou la. Nou pa menm konnen yo menm non. Yo vin wè nou gen pwoblèm sa, kounye a y ap ede nou pou yo ka start moto a. Paske Bondye wè ke nou pa ka fè wout la a pye non. Ti pa, m t ap di moun yo konsa, gade, nou vin gen pwoblèm sa la, apresa nou vin jwenn moun ki vin sou wout nou.